Sa jis m pa konprann mèt la ditou non. Depi l ap esplike bagay la, l pa esplike l kòmsi pou n konprann ditou non. Depi w wè sa, e mal manje l mal manje. Timoun, nou pa santi solèy la cho? Wi, genlè. Timoun, nou pa santi solèy la cho? Timoun, nou wè kounye a, e 3 jou lekòl ki genyen, le jedi a, le vandredi. Papi avèk Jenny pral ban nou yon zen. Pitit, avan yè, manman m tèlman ap bat mwen, li bat mwen, li bat mwen, mwen prèt pou mwen dispoze. Kounye a la, m pou m kouri sot deyò. On mouch ki kenbe senti, on mouch ki kenbe senti nan men manman m sa k fè l pa bat mwen ankò. Oh oh, ban m ban nou yon zen. Pandan m ap pase anba a, mwen pa konn si moun yo e goumen y ap goumen. Lè m gade, yo, m wè yo voye yon blòk. Blòk la pran m dèyè kou. M mouri. Oh oh! Lè m gade ankò, m wè y ap voye yon lòt. Si m pa kouri, m mouri wi. Avan yo tèlman ap tire bal lakay la menm. Lè m wè lanmò ap rive pre m pou m al mouri vre, m plante yon egwi m kache dèyè l, m pa pran nan okenn bal non.